Archibald, jodi a nou pral poze w plizyè kesyon. Mwen espere ke ou kapab reponn kesyon yo jodi a. Bon mèt, chak jou yon kesyon, yon kesyon. Poukisa ou pa fè m poze w kesyon tou? Ebyen, si se ou ki pwofesè a, wa fè m konnen. Ebyen, se yon jou wi pou yon moun pwofesè. Comment tu t'appelles? Bon, pwofesè, ki mòd kesyon sa yo w ap poze m nan la? Sa yo se kesyon wi. Archibald, fè wòl ou avè m. Mwen poze w yon kesyon, degaje pou w reponn li ban mwen. Kesyon enbesil sa yo mwen menm mwen pa reponn yo. Pou m annik vin la granm maten, ou mwen ta mande m èske mwen manje deja? Ala mwen menm, mwen ta gen yon kesyon pou m poze w granm maten sa, e pa ti tapèl m t ap mande w. Mwen konnen se yon nèg sòt ou ye wi, ou pa konn anyen nan anyen. Ou pa wè w pi sòt pase m? Enbesil. Yo pa di gason sòt, yo di so. Bon, kisa w vin fè isi a? Lekòl ou vini oubyen? Di mwen non, gad figi jennonm nan. Mèt Mòy, kisa w wè figi m genyen? Dayè m pi bo gason pase w. Ou menm avèk yon vye moustach vire devan dèyè nan figi w, w ap fè estil. Pou ou menm ou panse w s on jèn gason.